L'état d'urgence fè ke kowoperasyon ke peyi Dayiti genyen avèk lòt peyi e sitou avèk òganism etranje yo vin pi elaji. Se konsa, nou te genyen vizit mesye Jim Kim, ki se prezidan Bank Mondyal, ki te rankontre, premyèman, Son Ekselans Laurent Salvador Lamothe e plizyè minis pou yo te ka chita pale, pou yo te kapab wè kijan ke Bank Mondyal ta pral akselere èd ke l bay peyi a. Ebyen, yo te idantifye plizyè sektè ki primòdyal pou ke Bank Mondyal pote èd li. Youn nan sektè sa yo, se enfrastrikti, wout nou yo, pon nou yo, batiman nou yo ki detwi pa siklòn oubyen tranbleman de tè la, ebyen, Bank Mondyal pral pote èd li nan sektè sa. On lòt sektè ki ekstrèmeman enpòtan, se sektè de lenèji, kouran. Nou konnen jounen jodi a la, se youn nan pi gwo pwoblèm ke peyi Dayiti genyen, EDH pa founi ase kouran pou tout abone l yo. Ebyen, Bank Mondyal siyen akò avèk peyi Dayiti sou sektè sa yo, sou on total de 35 milyon dola on lòt bò pou pwojè enfrastrikti, 90 milyon dola on lòt bò pou pwojè enèji. Un projet d'urgence de reconstruction des infrastructures et des institutions du pays. Ce projet vise à soutenir, à travers des interventions bien précises, les efforts du gouvernement en vue de la reconstruction des infrastructures et des institutions clés du pays. Le projet est d'un montant de 35 millions de dollars. C'est le troisième financement accordé par la Banque mondiale à Haïti dans le cadre de ce projet depuis le tremblement de terre du 12 janvier 2010. Le projet comprend trois composantes. La première composante vise à supporter les institutions de gouvernance économique, notamment le ministère de l'Économie et des Finances à travers la Direction générale du budget pour la modernisation du processus de préparation, d'exécution du budget de la République, la Direction du Trésor dans le système de contrôle interne et externe des dépenses publiques et l'amélioration de la transparence dans la gestion des dépenses publiques à travers l'accès aux informations et un support aux activités de l'ULCC, qui est l'unité de lutte contre la corruption, et la CNMP, qui est la Commission nationale des marchés publics. La deuxième composante vise la réhabilitation de certaines infrastructures publiques. Donc, il est prévu la reconstruction de bâtiments publics et des infrastructures de transport comme les routes et les ponts, l'acquisition d'équipements de navigation aérienne et la formation des cadres de l'aéroport international Toussaint Louverture. Nan vizit li nan peyi Dayiti antanke prezidan Bank Mondyal, mesye Kim te tyen aske l rankontre prezidan peyi a, Son Ekselans Michel Joseph Martelly. Enben nan rankont sa a, te gen yon lòt seyans de travay, kote ke prezidan peyi a, Michel Joseph Martelly, te reyitere bezwen peyi Dayiti e lan ki sektè peyi Dayiti bezwen èd irjamman. Doktè Kim se yon manm Zanmi Lasante. Sa vle di ke li te enplike nan bay pèp la soulajman nan diferan domèn ann Ayiti, byen avan epòk tranbleman de tè. Donk, nou menm, nan tèt Leta a, nou te deja konnen, e se sa k fè Ayiti te patisipe nan vòt la, nou te mande, nou te vote pou zanmi ayisyen sa a, zanmi Ayiti sa a. E vwala ke premye vwayaj li nan Amerik la la, se jisteman ann Ayiti ke l vini, pou l kòmanse wè kijan ke l ka chanje fonksyonman, kijan l ka fasilite dekesman e renouvle angajman ke Bank Mondyal toujou genyen anvè Ayiti. Donk, fò m di nou ke yon bagay ki make nou anpil, se volonte ke Doktè Kim genyen nan konba ke l ap mennen an kont ekstrèm povrete. Nou konnen tou ke an Ayiti, c'est une grande première, nou gen yon ministè k ap defann dwa moun e k ap konbat povrete ekstrèm. Se youn nan pi gwo konba ke Doktè Kim ap mennen, e nan sa deja, nou panse ke Ayiti ka benefisye anpil de sa, puiske nou konnen gen anpil povrete an Ayiti, e puiske misyon enstitisyon sa a se deja asiste moun ki nan bezwen, genyen Doktè Kim nan tèt enstitisyon sa a, ki gen misyon sa a, anplis de volonte Doktè Kim pou l konbat povrete ekstrèm, m panse ke nou pral kapab mete sou pye yon fòmil, e se sa ke n mande nan reyinyon ki sot fèt la, ankò yon lòt bagay ke Doktè Kim pwone, se rezilta. Souvan enstitisyon yo la, souvan lajan an rive, souvan l depanse. Men tou, trè trè souvan, ou pa wè rezilta a. Premye bagay mwen te renmen fè se bay kondoleyans mwen a tout fanmi ak zanmi ki pèdi moun nan siklòn Sandy. Se yon gwo trajedi, epi mwen pral di l ankò, nou la pou tout moun ki te pèdi moun. Il y a certaines choses que j'aimerais indiquer en particulier et à travers certains programmes, les subventions de retour en cash, 60 000 personnes quitteront les camps et seront relocalisées dans des quartiers améliorés au cours des 15 prochains mois. Ils vont recevoir une année de loyer et des subventions pour trouver des moyens de survie, de même que l'accès aux services de base et une formation professionnelle pour augmenter leurs chances de trouver un emploi. Kowoperasyon Bank Mondyal sa a, ki jounen jodi a pral akselere, ki jounen jodi a pral makònen kòd lonbrit li avèk bezwen peyi Dayiti, ki sa l pral sinyifye pou mwen menm ak ou menm? Ki sa, nan jou k ap vini yo la a, w ap kapab wè ki pral fèt anndan peyi a e ki pral fè w santi vrèman ke Bank Mondyal vini pou l mache avèk gouvènman Martelly-Lamothe la? Bank Mondyal la, efektivman, nou siyen plizyè akò kad de kowoperasyon avèk yo, e sitou nan domèn enèji, elektrisite. Nou konnen ke y ap envesti nan EDH, y ap envesti pou asire ke rezo distribisyon EDH la fonksyone, men se pa yon bagay ki pral fèt du jour au lendemain. Donk, se youn nan kesyon ke nou te diskite avèk prezidan Bank Mondyal la. Okontrè, nou mete yon ekip sou pye, yon komite de swivi ki pou asire li ke bagay yo al pi rapid an tèm de dekesman. Donk, nou menm nou trè kontan ke prezidan Bank Mondyal la, dayè ki eksprime yon atansyon patikilyè pou Ayiti, ki vin ann Ayiti depi 1988, ki te travay avèk doktè Paul Farmer nan Zanmi Lasante, donk ki gen lontan ke y ap ede peyi Dayiti. Donk, nou trè kontan de vizit sa a de doktè Kim, ki l te pwomèt mwen, lè m te wè l Washington, li te pwomèt mwen ke, li te di mwen premye vizit dan emisfè ameriken an, ebyen, se ann Ayiti l t ap fè l. E efektivman, se sa k pase. Li te al fè premye vizit li ann Afrik, an Kot Divwa, e dezyèm vizit ofisyèl de prezidan Bank Mondyal la, se ann Ayiti. E nou wè ke misye pale yon ti kreyòl tou. Donk, li gen yon afinite pou peyi nou. Donk, sa ankò yon fwa, se a nou menm gouvènman an e a nou menm pèp ayisyen pou nou benefisye de sa. Li di m ke li ouvè, bank lan ouvri pou l ede nou nan kèlkeswa domèn ke nou vle a. Donk, bon, nou menm nou di l ke nou ta renmen ke envestisman prive yo akselere e ke yo bay popilasyon an tou yon aksè o kredi, aksè o finansman pou kab kreye djòb. Paske sa nou vle fè, nou vle kreye plis djòb nan peyi a. Men pou n ka kreye plis djòb la tou, fòk ke nou gen yon sipò finansye de enstitisyon sa yo. Gen MIGA tou ki li menm se mitigasyon de risk nan kesyon asirans pou moun ki vle vin envesti nan peyi a, pou yo ka jwenn asirans. Sa a se de gwo faktè ki bloke envestisman an, ki bloke kreyasyon djòb. Donk nou chita pale avè l de sa pou nou kapab vin avèk de solisyon pou ke sa a kapab benefik pou peyi Dayiti. N ap chèche solisyon pou kesyon lavi chè a tou, nou pale misye de sa. E komisyon lavi chè a, minis finans lan semèn pwochèn, trè sètènman li pral prezante plan final la pou nou kapab apwouve l nan konsèy dè minis epi pou ke gouvènman kòmanse ap travay de manyè perèn sou kesyon manje, pri manje. Nou wè ke pri manje a stabilize, nou kontan, men nou vle ke pri manje a bese e kontinye ap bese. Se pou sa fò n envesti nan pwodiksyon nasyonal nou, se pou sa nan pwogram Ede Pèp la tou, gen anpil envestisman k ap fèt nan acha, nan pwomosyon de sa yo rele mache agrikòl yo. N ap kontinye fè sa, n ap kontinye envesti nan peyizan nou, n ap kontinye envesti nan agrikilti nou pou ke n kab kreye anplwa d'un kote e pou n kapab bese kou pri manje yo d'un autre côté. Ane 2012 sa a ap rete nan listwa pèp ayisyen. Dam nati pa t janti ditou, ditou, ditou avèk nou. Nou pran sechrès, nou pran siklòn Izaak, e dènye sa k frape nou la a, se siklòn Sandy, ki mete nou atè nèt nan tout sektè, sitou sektè enfrastrikti, wout nou yo, pon nou yo ki kraze, e sektè agrikòl la ki pran gwo kou. Ebyen, gouvènman Martelly-Lamothe la, depi siklòn Izaak, te gentan mete estrikti sou pye atravè DPC pou yo te kapab fè fas a katastwòf sa yo ki t ap vini an. Men, Sandy pase, li kraze nou nèt. Jounen jodi an, peyi a an eta durjans. Sa ki klè nan eta durjans sa a, se ke gouvènman an ap pral pran tout dispozisyon avèk patnè entènasyonal yo pou yo wè kijan, ki mannyè yo kapab vini an èd a popilasyon an trè, trè rapidman nan depatman sa yo ke n te site pou ou yo, ki yo menm ki pi touche pa pasaj siklòn Sandy. Jounen jodi an la a, sa ke w kapab konstate, se ke travay la, li ap fèt. Lefèt ke peyi an eta durjans, jan minis kominikasyon an te eksplike nou an, li pa bay egzekitif la dwa pou li fè sa li vle. Dayè, li genyen pou l remèt rapò l ba palman an pou li di l men kisa l fè an eta durjans. E lefèt ke peyi an eta durjans, li ba nou posibilite pou ke òganis entènasyonal yo vire je gade nou e pote èd prese prese ba nou. Gouvènman Martelly-Lamothe la pran responsabilite li fas a katastwòf ke peyi a sibi pou l kapab vini an èd a pitit pèp la. N ap salye kameramann nou, Jackson Desimon, reyalizatè nou, Régis Daniel, se te jounen gouvènman an.